pataje entènèt ou pa Bluetooth. Nan videyo sa mwen pral montre w yon teknik k ap pèmèt ou pataje entènèt ou pa Bluetooth. Non sèlman ou kapab pataje entènèt ou pa pwen daksè, men ou ka pataje l tou pa Bluetooth. Si se pou premye fwa ou tonbe sou chanèl sa, ou potko janm abòne, anba videyo sa menm, w ap gade, w ap wè yon bouton, bouton sa ekri s'abonner. Ou kapab wè l ekri subscribe. Sa w ap fè, peze bouton an. Epi aktive ti klòch la, retire l nan pèsonalize, mete l sou tout pou w kapab jwenn tout notifikasyon nou yo. Men kòman pou pataje entènèt pa Bluetooth. Premyèman, kisa w ap fè? E telefòn ki gen entènèt sou li a. W ap fè sa, epi w ap aktive Bluetooth la. Apre sa, ou prale nan paramèt telefòn nan. W ap tcheke paramèt. Mwen menm, mwen rive nan paramèt, telefòn mwen se anglè li ye. Mwen klike sou paramèt. Apre sa, mwen prale nan Network et Internet. M ap klike la. M ap klike la. Apre sa, nou prale la, kote ki make Hotspot Tethering. M ap klike la. M pa pale anglè, m klike la. Apre sa, w ap aktive sa. Pa bliye w ap fè sa, w ap fè l sou telefòn ki gen entènèt la. Epi telefòn ki pa gen entènèt la, w ap annik aktive Bluetooth la epi ou chèche Bluetooth sa, epi nou konekte konsa tou. Entènèt la, l ap pataje. Mèsi avèk tout moun ki t ap swiv videyo a. A la pwochèn pou yon lòt pi bèl, pi bèl videyo. Ciao.